M poko janm sezi konsa. Si w pa gon vè dlo bò kote w, al chèche yon vè dlo. Vin tande kòman dam sa li menm li kontan paske Donald Trump pral depòte Ayisyen ki te gen tps, Ayisyen ki ilegal Etazini yo. Selon li menm li l t antre legal, lòt moun ki antre tankou nan pwogram Biden yo, se moun ki antre ilegal, e l fè kwè moun sa yo, moun sa yo vin pran travay li, e moun sa yo menm fè djòlè ke yo fè pwogrè ke moun ki te la avan yo. M pral kite w tande tout videyo a kòman dam sa li menm li t ap pale de pwòp Ayisyen parèy li ankò li mande pou yo depòte yo. Ebyen si edmi yon imigran konn se yon lòt imigran, ebyen edmi yon Ayisyen se pwòp edmi Ayisyen parèy li ankò. Ann tande videyo a ansanm. Mwen menm mwen te antre legal, nou menm nou antre ilegal, nou pa ka ap vin jwi menm dwa ansanm avè mwen. Se pou prezidan an mete fen nan bagay sa yo, se pou yo voye nou ale nan peyi nou. Sitou pou Ayisyen, fè frekan, nou ap di konsa ke moun ki te la avan nou yo kisa yo regle nan peyi an pou tann dat sa a nou fè pi plis pwogrè pase yo. Tèlman lè nou antre, yo lonje yon pla ki fèt an lò ban nou, nou aplike pou Medicaid, yo apwouve nou, nou aplike pou lòt bagay yo, yo apwouve nou. E nou menm ki te antre isit legal lan? Kounye a la, s on kalòt yo ban nou nan figi nou, nou antre isit legal, nou aplike pou Medicaid, yo pa ban nou. Nou menm, depi nou fèt antre, nou antre ak tout Medicaid nou. Èske li fè sans? Li pa fè sans. Fò yon prezidan te monte pou mete yon fen nan bagay sa a. Nou menm, nou antre nan peyi an, n ap pran djòb moun, epi n ap pale moun mal. Fòk yo te mete yon fen nan bagay sa. M panse kèlkeswa nasyonalite ou ka pran aprè nasyonalite ayisyèn nan, w ap toujou rete ayisyen. Paske nenpòt betiz, erè w komèt, y ap rekonèt ansyen nasyonalite sa a oubyen nasyonalite orijin ou an, kote w te fèt la, e se la y ap depòte w. Ou mèt pran pòz ou te ameriken, ou te sesi, ou te sela. Kèlkeswa nasyonalite ou ta genyen aprè nasyonalite paran w oubyen kote w te fèt la, depi w fè yon betiz, y ap y ap koupe nasyonalite sa a e y ap depòte w. A vle di, sèlman pridan, tout moun k ap pran pòz yo nasyonalis, yo sesi, yo nasyonalize, bagay sa yo, yo natiralize. Poutèt yo gen yon ti bout papye ki di yo, yo natiralize oubyen yo se ameriken, oubyen yo gen rezidans nan peyi Etazini, ki panse yo ka rejwi de pèn lòt Ayisyen, mizè lòt Ayisyen ap pase, ki poko gen papye, sensèman, ou mèt prepare w. Paske lè bab vwazen an pran dife, ou menm kòmanse met bab pa w la alatranp. Paske w pa konn a ki lè e nan ki lè, nan ki moman sa ka rive w. Paske gen moun yo konn akize k pa menm koupab. Yo konn akize yon seri de moun ki pa menm koupab, e alafen moun sa a yo konn arive depòte l. Sispann rejwi nan penn lòt moun, paske nou se Ayisyen. An nou kolabore ansanm, ann met men ansanm pou n pot yon chanjman. Paske lè n ap plede voye moute, n ap plede rejwi de pwoblèm lòt, sa p ap pote anyen pou nou. Nou se Ayisyen, n ap ret Ayisyen. Menm lè w ta natiralize, w ap toujou rete Ayisyen de san. Alò, se te yon konsèy. N ap rewè nan yon lòt videyo. Se te frè w zanmi w Jimmy Etienne pou paj Jimmy Haiti. Tchaw tchaw, a la pwochèn.